M ap di bonswa avèk lemond antye, m ap di bonswa avèk pèp ayisyen an, m ap di bonswa a chak grenn moun ki nan dyaspora, chak grenn ayisyen. M ap fè videyo sa tou kout pou m voye senpati m bay moun Okap ki renmen m anpil. Se sèl kote lè m ale, m santi m byen, m santi m alèz, se Okap Ayisyen. M ap voye senpati m pou nou, frè avèk sè m yo ki nan Okap ki renmen m anpil. Mwen gen anpil patizan m nan Okap ki toujou la pou y ap sipòte mwen nan kinenpòt difikilte m ye. M ap voye gwo salitasyon pou nou. M ap di tout moun ki kapab pote sipò pa yo bay moun Okap pote li, paske nou tout se Ayisyen. Depi youn gon pwoblèm, kòt vant nou, nou gon tranchman vant. M ap di pèp Okap la anpil kouraj. Anpil kouraj, anpil fòs. Ke m konnen yon jou kanmenm, n ap gen leta nan peyi nou, n ap gen sa k rele leta, lè nou gon pwoblèm, tout bagay ap anba pye nou. Lè sa a, se pa Pòtoprens pou y ap sòti pou vin pote sekou pou nou. Moun Okap, m renmen nou anpil. Pèp ayisyen, mwen renmen nou. Moun Okap cheri m yo, Kapwa m yo, Kapwaz mwen yo. Nou konnen m renmen nou anpil, nou konnen m damou nou anpil. Anpil fòs, anpil kouraj. Nou konnen yon jou kanmenm Ayiti ap delivre. Yon jou, n ap gen peyi nou te genyen an. M kwè nan sa. Anpil fòs moun Okap, m voye senpati m ban nou. Nou konnen m renmen nou anpil. N ap mande Leta pou l fè dilijans pou yo kouri al pote sipò yo bay moun Okap. Kote papa Desalin te ye a, kote anperè a te ye a, kouri al pote sipò nou ba yo. Moun Okap cheri, m renmen nou anpil. Pèp ayisyen, Magalie Habitant renmen nou paske nou konnen m sòti nan sen nou. M renmen nou. M p ap janm pa renmen nou. Nou sou kè m. Si m pa t renmen nou, m t ap kite peyi a. Si m pa t renmen Ayiti, m t ap kite peyi a deja. Pou tout sa m sibi anba bouch politisyen, anba bouch laplipa de medya tradisyonèl yo, m toujou rete fèm paske m renmen peyi m, mwen kwè nan nou. Se paske m gen anpil moun ki renmen m, m gen mwens moun ki pa renmen m. Sa k renmen m yo, m renmen nou tou. I love you pou nou. Sa k pa renmen m yo, m voye anpil lanmou pou nou, menm jan nou konn abitye ban mwen. Mèsi, orevwa. Okap cheri, m renmen w anpil. Senjak Majè, m renmen nou anpil.